Pa gon kote an Ayiti ke nou pa kapab bay manje. Pa gon zòn an Ayiti ke nou pa kapab mete an valè pou l bay bon jan pwa, bon jan mayi, bon jan manje pou tout moun kapab jwenn. Nous allons faire une ronde qui s'appelle Ka kwè, ka di non. Jodi a, nou pral pale de Ayiti. Ayiti se yon peyi ki sitiye sou yon zile ke l pataje avèk la Repiblik Dominikèn e ki mezire 75 000 kilomèt kare. Nan 75 000 kilomèt kare a, Ayiti gen 27 500 ladan l, e rès la se pou Dominiken l ye. Zile sa a, li sitiye nan Karayib la. Karayib, ki vle di lanmè ki sitiye ant Amerik di Nò, Amerik di Sid, Amerik Santral e Arc des Antilles ki gen Grann Zantiy avèk Ti Zantiy yo ladan li. Donk, nan sitiyasyon sa a, Ayiti twouve li nan yon pozisyon kote li sibi enfliyans alafwa klimatik di nò e enfliyans klimatik vini di sid, paske nan pozisyon li ye a la, yo rele sa yon pozisyon entètwopikal, kote nan la pwoksimite de tropique du Cancer au nord et de l'équateur au sud, nou genyen yon klima, nou kapab di, ki globalman di twopikal. Sa vle di kwa? Yon klima twopikal, se yon klima kote li fè cho tout tan, men kote selon moman nan lane a, swa lapli tonbe, swa lapli pa tonbe. Se poutèt sa yo di ke li gen diferans ant sezon sèch avèk sezon imid. Sezon sèch la, li kòmanse depi novanm rive avril. E sezon imid la, sètadi sezon lapli a, li kòmanse depi avril pou fini nan novanm, avèk yon peryòd de, nou kapab di yon kote li balanse ant jen avèk jiyè, kote gon anouvo yon peryòd trè sèch avan ke lapli rekòmanse tonbe nan mwa dout ak mwa septanm, kote menm nan fen mwa septanm a oktòb la, li kapab ban nou gwo deblozay sou fòm de siklòn. E se poutèt sa tou, yo di ke nan zòn sa a, nou gen yon peryòd siklonik ki kòmanse depi mwa jen pou rive mwa novanm, pandan tout sezon lapli a. Sa vle di ke a nenpòt kèl moman, yon siklòn kapab debake sou nou. E kòm peyi a, li sitiye sou yon zile ki fèt avèk yon bann mòn, an kreyòl yo di dèyè mòn gen mòn, eben, altitid li rive jiska 2789 mèt nan pik Lasèl, ki fè ke nou genyen la a, de niveau de la mer jiska somè de chaîne de la Selle la, yon siksesyon de milye, yon siksesyon de, yo rele sa an fransè, yo rele sa ekosistèm. Nou kapab adopte mo a an kreyòl pou nou jwenn yon lòt, yon korespondan pou li, wi, men ann atandan ke nou jwenn li, n ap rele l yon ekosistèm, sètadi ke chak kote gen yon limit de tanperati, yon limit de presipitasyon, limit donk de, lè n di presipitasyon, presipitasyon li vle di non sèlman lapli, men li vle di lawouze, li vle di tou lagrèl ki gen dwa tonbe. Donk tout fòm ke dlo kapab genyen pou l kapab materyalize l, pou l tonbe sou yon teritwa, ebyen tout sa nou rele yo presipitasyon. Ebyen nan sitiyasyon sa a, nou kapab di ke selon ke w lan nivo lanmè, oubyen selon ke w rive lan tèt mòn, se pa menm kantite lapli ki tonbe. E sa k fè se pa menm kantite lapli, se pa menm kantite presipitasyon ki tonbe a, se paske se pa menm tanperati non pli. Yo di ke an jeneral, tou lè 200 mèt, sètadi a chak fwa ke w monte 200 mèt, ou pèdi 1 degre Celsius. Donk, sa vle di ke lè w sot Pòtoprens, ou rive Kenskòf, oubyen ou rive Furcy, ou gen dwa pase de 25 a 26 degre lan plenn nan, epi lè w rive lan tèt mòn nan, ou a 17 ou a 16 degre, gon diferans de pratikman 10 degre ant les deux étages. E poutèt ki sa diferans de 10 degre? Paske nou gen pratikman yon diferans de 2000 mèt ant la peryòd, lan zòn bò lanmè a, epi lan zòn lan tèt mòn nan. Tout sa, sa fè ke nou gen lan peyi nou an, yon milye natirèl, yo di li ekstrèmman kontraste, yo di li trè varye. Sa vle di ke gen forè ladan li, si w al forè de pen, si w al lan Pik Makaya, w ap jwenn de zòn kote forè a li tèlman dans, kote li tèlman ansyen tou, ke ou kapab panse ke li pa t janm chanje depi epòk ladekouvèt. Notamman, si w al nan Pik Makaya, kote yo di se dènye zòn nan peyi a kote forè a li rete pratikman entak pa rapò a lè kolonizasyon te kòmanse. W ap jwenn de zòn tou ke se savann yo genyen, Nou gen Savann Dézole, nou gen Plèn di Cul-de-Sac, nou gen Savann Dyann, tout zòn sa yo, ce sont des plaines kote tanperati a kapab rive trè wo, kote sitou gen yon nivo de sechrès ki fè ke pa gen vejetasyon sou fòm pyebwa ki kapab pouse ladan yo, se zèb sèlman. Se zèb oubyen ti bayawonn, ti pye pikan ki make ke lan zòn sa yo, klima a, li pa osi imid ke lan lòt zòn, lan tèt mòn oubyen bò lanmè kote nou ta kapab jwenn yo. Nou genyen tou de zòn kote yo di ke se yon forè miks ke li ye. Tou sa pou di ke an Ayiti, nou gen yon varyete de klima, yon varyete de milye, yon varyete de ekosistèm ki fè ke si nou mete tèt nou an plas, si nou mete bon jan bèt atè pou nou konprann karakteristik chak milye yo, pa gon kote an Ayiti ke nou pa kapab bay manje. Pa gon zòn an Ayiti ke nou pa kapab mete an valè pou l bay bon jan pwa, bon jan mayi, bon jan manje pou tout moun kapab jwenn. Lanati lan peyi a, li mete sou tèt nou de malè pandye. Youn se tranblemanntè, lòt la se siklòn ki kapab a tou moman kraze, ravaje peyi a. De malè pandye sa yo, yo te kapab pase tankou yon flè si peyi a li pa t gen yon pakèt moun ladan l, e sitou si moun sa yo, yo pa t ap viv nan yon kondisyon ekonomik e sosyal ki fè ke tout moun vilnerab. Nenpòt ti krik ki krak ki fèt, anpil Ayisyen mouri, tankou pa egzanp, siklòn Matthew a, li pase an Ayiti, li tiye nenpòt 2000 moun, e li pase Kiba, se apèn kèlke blese, paske lan peyi sa yo, moun yo, yo gen politik pou yo prevni moun yo, pou yo mete yo alabri, pou yo pran tout kalite mezi ki anpeche ke siklòn nan touye twòp moun. Peyi Dayiti, li gen yon popilasyon jodi a konsidere a plis de 12 milyon dabitan. E lè w ramene 12 milyon dabitan sa a a yon teritwa de 27 750 kilomèt kare, li ba w yon dansite de plis de 400 abitan o kilomèt kare. 400 moun o kilomèt kare, se youn nan dansite ki pi elve lan tout zòn Karayib la. Pou m ba nou yon echèl de konparezon, Lafrans se yon peyi kote dansite de popilasyon an, li apeprè otou de 90 abitan o kilomèt kare. E yo konsidere ke se yon popilasyon ki mwayèn. Si w vle jwenn yon peyi ki kote popilasyon an bokou plis elve, fò ale o Peyiba, fò ale an Bèljik, fò ale lan ti peyi sa yo kote yon pakèt moun ap viv sou yon ti teritwa, la ou kab jwenn efektivman de dansite de 200, 250 kilomèt kare. Men la, nou menm, nou a 400 abitan o kilomèt kare. E lè w sonje ke twa ka moun ap viv lan plenn, sètadi ke a yon altitid enferyè a 500 mèt daltitid, e lè w konnen ke twa ka peyi a sitiye a plis de 500 mèt daltitid, jisteman. Donk, sa vle di ke twa ka moun sa yo n ap pale a la, y ap viv lan plenn, lan zòn ki an desou de 500 mèt daltitid. Donk, sa vle di ke olye de 400 abitan o kilomèt kare a, ki se yon dansite mwayèn, fòk nou panse ke gen de zòn nan peyi a, nan zòn ibèn yo an patikilye, zòn Pòtoprens, zòn Kafou, zòn Kafou Fèy, ou kapab monte a nenpòt 20 000 ou 30 000 abitan o kilomèt kare. E se la a ou wè ke gon diferans ant yon dansite mwayèn ki ba w yon imaj de tout yon peyi e yon dansite konkrèt, yon dansite relativ, yon dansite lokal ki montre w ke, anfèt, gen de kote moun yo, y ap viv pil sou pil, moun y ap viv dan yon kondisyon de konjestyònman. Ou gen enpresyon ke moun yo, youn ap toufe lòt. E se la ke li poze yon pwoblèm damenajman, se la li poze yon pwoblèm denfrastrikti, se la ke li mande wout, li mande plas, li mande lekòl, li mande kay, li mande dlo, li mande kouran, li mande yon pakèt bagay. E se la ke nou menm an Ayiti, nou kapab di ke nou pa swiv. Gon travay ki pa fèt. Lè w gade pa egzanp, sa yo rele pwodui pa tèt dabitan an Ayiti, sètadi ke lè w pran kantite lajan peyi a pwodui pa ane e ou divize l pa nonb de tèt moun ki genyen la, ou gen apeprè 800 dola pa an pa tèt dayisyen anndan peyi a. Lè w konpare l avèk vwazen nou yo, la Repiblik Dominikèn pa egzanp, ki gen yon popilasyon apeprè menm jan avèk pa nou, antre 11 milyon edmi e 12 milyon abitan, an Repiblik Dominikèn, se pa 800 non, se 8000 dola chak Dominiken pwodui pa an pou l kapab kontribye a richès peyi a. Donk, sa vle di ke gen ant Ayiti e la République dominicaine, an tèm de pwodiksyon de richès, on rapò de 1 a 10. Sètadi ke chak Dominiken pwodui 10 fwa plis lajan pa ane ke chak grenn Ayisyen. Se sa, se nan dekalaj sa ke w kapab di ke peyi a gon potansyèl ki pa eksplwate. Se la ou kapab di ke si vwazen k fè l, nou menm nou kapab fè l tou, paske il fut un temps ke nou te pi rich pase yo. Il fut un temps ke Ayiti non sèlman te pi peple, men Ayiti te pwodui plis agrikòlman, nou te gen yon endistri bokou pli solid, epi tou, nou te gen yon lekòl, yon inivèsite ki t ap pwodui yon elit ki pa t manje anyen k frèt e ki, jodi a, konplètman vole gagè, ki konplètman ap viv aletranje. O pwen ke yo di ke sou tout popilasyon nou sot ap pale a la, an tèm de kalite mentnan akademik, yo di ke 85 pousan de Ayisyen ki gen yon diplòm siperyè ou egal a yon mastè ou a yon metriz ap viv aletranje. Sètadi ke tout moun ki fè plis ke 5 ane lekòl lan ansèyman siperyè yo, twa ka ladan yo, 85 pousan ladan yo egzakteman, ap viv aletranje. Alò ke se peyi a k fòme yo. Donk, ann di ke Ayiti se yon peyi k ap kale kokoye pou po. N ap fòme timoun yo, apre sa, pou y al sèvi lakay vwazen, pou y al mete fòs yo o sèvis de yon peyi, de yon ekonomi ki pa pou yo. Men Ayiti, yo pale de li tou pou kilti nou. Kilti se kisa? Kilti se tout sa ke yon pèp pwodui ki reprezante memwa de entelijans pèp sa a atravè listwa, atravè la dire. E an Ayiti, nou gen yon kilti orijinal, o sans ke lang nou, relijyon nou, mizik nou, kizin nou, epi tou, m anvi di, eta despri nou fè ke nou se yon pèp apa. Kisa ki fè ke se yon pèp apa ke nou ye? M ap sonje yon konvèsasyon m te fè avèk yon istoryen kolonbyen ki te di mwen, nou menm pèp isi de lesklavaj yo, sètadi ke nou menm desandan esklav, nou gen yon fòs lakay nou ki fè ke tout sa ki pa t genyen, tout moun ki pa t gen lan yo menm ase de jwa, ase de kreyativite pou yo te kapab kontinye danse lè yo te desann bato a, yo tout mouri. An klè, sa vle di ke tout sivivan yo, se son de moun ki genyen lan mitan yo, ki genyen lan kè yo, ki genyen lan nanm yo, lan kò yo, ase de jenerozite, ase de sajès, ase de jwa a pataje pou ke lè yo rive, malgre tout sa yo te sibi sou bato a, malgre imilyasyon, malgre frèt kach, malgre krache nan figi yo te sibi, yo kontinye rete tennfas. Yo toujou rete menm jan an. E se sa k fè ke lang nou, kilti nou, mizik nou, literati nou, li pa eksprime la nostalji, li pa eksprime la tristès, li pa eksprime menm pa la kolè. Okontrè, lè w ap tande konpa, lè w ap tande yon yanvalou, lè w ap tande yon petro, ou gen enpresyon ke se yon jwa de viv k ap eksprime la. Enben, se jwa pwofon sa a ki irige tout kilti nou, ki irige memwa kolektiv la, e ki fè ke, kit se lan literati, kit se lan mizik, kit se lan penti, e kit se lan skilti, n ap toujou jwenn yon latriye de talan ayisyen, menm si yo p ap viv anndan peyi a ankò, menm si se aletranje yo ye, men nou konnen ke yo la.